Pa bliye m te anonse nou deja, chak videyo ou pral jwenn w ap toujou jwenn yon bonis ladan. M pral bay bonis nan videyo sa de tout fason. M pa konnen èske se nan mitan videyo an oubyen nan fen videyo an, jis ret swiv videyo an epi w ap jwenn chans pou gen yon bonis nan videyo sa. Mwen kwè tout bon anons sou videyo reyèl yo se pi gwo opòtinite ke ou te ka genyen pou fè kòb sou Facebook, YouTube, Instagram. Kòman nou ye fanmi entènèt nou yo? Nan videyo sa m pral montre nou egzakteman kòman nou kapab aktive anons sou reyèl videyo nou yo sou Facebook spesyalman. Next video m pral pale de Instagram e YouTube men pou kòmansman nap pale de Facebook reyèl. Non pam se Kenny Brown e byenvini sou chanèl paw lan kote wap aprann fè kòb sou entènèt lan e aprann solisyone tout pwoblèm kew genyen sou entènèt lan. An nou kòmanse pale de Facebook reyèl. Menm jan ou ka fè kòb ansanm avèk videyo reyèl ou yo sou Facebook, se konsa tou ou kapab fè kòb ansanm avèk videyo reyèl ou yo sou Instagram e YouTube. Poun kòmanse, nap kòmanse ansanm avèk Facebook. Next video nou gen pou n pale de Instagram e YouTube. Se poutèt sa map envite w si w poko abòne ansanm avèk chanèl lan fè sa kounya. E si w deja fè sa, mèsi anpil. Map toujou la pou ou pou ede w nan nenpòt sitiyasyon an e ede w moutre w kòman w kapab fè kòb sou entènèt lan. Ann swiv. Videyo reyèl se yon videyo ki mwens ke 60 segonn, sa vle di mwens ke yon minit. Se ansanm avèk ti kout videyo sa yo ke ou pral fè kòb sou Facebook reyèl. Lè w elijib pou Facebook reyèl, sa vle di wap ka fè lajan ansanm avèk videyo reyèl ou yo sou nonb de views ke ou fè. Paske yap gen anons ki pase sou reyèl videyo yo. Plis wap fè views, se plis wap fè kòb. Ok, pou elijib ansanm avèk Facebook reyèl monetizasyon ou pa gen okenn kondisyon nesesè ou pral ranpli pou kapab aplike pou Facebook reyèl monetizasyon. Paske monetizasyon sa se sou envitasyon li ye, sa vle di se Facebook kap envitew pou kapab aplike pou monetizasyon sa. Sof ke ou dwe mete ou prè. Mete ou prè sa vle di respekte règ e kondisyon Facebook monetizasyon an epi nan yon peyi ki elijib pou Facebook reyèl monetizasyon. Depi bagay sa yo reyini, w ap jwenn envitasyon an kanmenm. Lòt bagay ki ka fè w tou elijib pou Facebook reyèl monetizasyon se si ou deja monetize pou InStream Ads Facebook monetizasyon. Si ou deja monetize pou Facebook, ou gen plis chans pou jwenn envitasyon an tou. Jis kontinye poste videyo reyèl e plis w ap fè views, plis w ap jwenn chans pou jwenn envitasyon Facebook lan. Nan deskripsyon an, m ap kite link lis peyi ki elijib pou Facebook reyèl monetizasyon. M ap kite link lan, w ap klike sou li, epi w ap gade lis lan, w ap wè èske w nan peyi ki elijib pou Facebook reyèl monetizasyon. Ou konn sa l ye deja, bonis nou yo trè fasil, trè senp. Bonis lan ki sa l ye? Social Media Globe gen yon sit kote w ap jwenn tout sèvis ki disponib sou sit sa. 5 premye moun ki ekri m sou WhatsApp alèd de sit sa, se pa ekri m WhatsApp dirèk non, w ap monte sou sit lan epi w ap gade ki sèvis ke ou bezwen, w ap klike kote w wè ki make ekri m sou WhatsApp, w ap klike sou li, 5 premye mesaj m resevwa alèd de sit sa, moun sa non sèlman l ap gen 30 pousan sou sèvis ke l ap pran yo. Dezyèmman, m ap fè moun sa a kado toujou 500 abòne YouTube gratis. E si l pa bezwen 500 YouTube abòne an, m ap bay 60 000 minit views sou Facebook gratis. Se sa ki bonis lan. Ann ale, ou konnen Social Media Globe renmen nou e nou la pou sa, pou n ede w viv de entènèt lan, ede w fè lajan sou entènèt lan. Se toujou yon plezi pou mwen pou m ap pataje tout enfòmasyon nesesè pou ou konsènan de entènèt lan. Pa bliye, nenpòt pwoblèm ke ou genyen sou entènèt lan, ou mèt kontakte m sou WhatsApp oubyen ekri m sou Instagram pou w ka jwenn sèvis byen rapid. E m remèsye chak grenn moun ki ap kòmante, like, pataje videyo nou yo e ki ap kontinye abòne. Mèsi anpil, sa vrèman fè m plezi e m ap toujou la pou nou pou m ede chak grenn moun viv de entènèt lan. Mèsi tout moun, babay pou yon pwochèn videyo.